Ann Ayiti la, nou poko prè pou nou sispann pale de referandòm, puiske aktyèlman la, li se yon pwoblèm ki vrèman majè pou peyi Dayiti. Jan Eric Jean Baptiste te di l nan yon konferans de près ke li bay yè madi 25 me a, ebyen, referandòm konstitisyonèl la pa pwoblèm nan, se ansanm avèk moun ke referandòm nan pral fèt la ki pwoblèm nan. Anpil moun nan te kòmanse pale anpil lè CEP te di ke gen sèlman 4,5 milyon de kat idantifikasyon nasyonal ki anrejistre e ke moun sa yo menm yo pare pou y al vote. E gen anpil moun ki t ap di ke pa ka gen anviwon 12 milyon abitan nan yon peyi epi pou se sèlman 4 milyon ki elijib pou al vote. Ebyen, nouvèl sa a, li ap enpòtan pou tout moun ki anvi al vote referandòm konstitisyonèl la, puiske gen nouvèl dispozisyon ki pran pa rapò ansanm avèk sa. Ebyen, tout moun ki genyen yon paspò avèk yon lisans ki valid, y ap ka al vote nòmalman referandòm konstitisyonèl ki ap fèt 27 jwen ki ap vini la. Anpil chwi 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 chwi, anpil ti pale pa anba sou youn nan moun ki ta patisipe nan redaksyon konstitisyon 2021 ansanm avèk prezidan Jovenel Moïse la. Mesye sa li menm, se yon moun ki an kontravansyon depi kèk lane deja ansanm avèk lajistis. Non mesye sa se Abraham Hérard ki te ex ministre afè etranjè e ki ta enplike nan yon afè de detournement de 76 millions de gourdes ansanm avèk ex administratè li. Kidonk, la Cour supérieure des comptes te bay yon arrêt de débet kont 2 moun sa yo. Lè ke jij la pa t ka vrèman manyen dosye a, ebyen, yo te oblije achemine dosye a vè parleman. E 15 ans plus tard, kiyès ki ap patisipe nan redaksyon nouvèl konstitisyon ke n ap pwone ki ap bon pou Ayiti a? Ebyen, se mesye sa a ki nòmalman gen kontravansyon ansanm avèk lalwa. On pakèt moun di, qui se ressemble s'assemble. Kidonk, si prezidan Jovenel Moïse s on koriptè, nou pa t oblije atann nou ke moun li pral mete nan redaksyon konstitisyon sa a, ebyen, yo pa t ap koriptè yo menm. Donk, fòk nou gade bagay yo anfas nòmalman la, puiske bagay yo kòmanse twò pwès nan men pèp ayisyen. E referandòm nan ap kontinye fè chimen l. Moïse Jean Charles pale, li fè konnen ke fòk yo detwi tout materyèl ki rantre pou referandòm nan. Tout sant de vòt yo, nou pa ka detwi yo paske y ap itil peyi a, men fòk nou ka detwi materyèl yo. Jean Renel Senatus pran pozisyon l, Mèt André Michel pran pozisyon l, Joseph Lambert pran pozisyon l pou l fè prezidan Jovenel Moïse konprann ke se pa nan enterè l pou l fè konstitisyon sa kounya la, fòk li ta chache plito yon akò politik ansanm avèk pati yo, yon fason pou li ta òganize eleksyon. Eric Jean Baptiste pran pozisyon l, donk pèp ayisyen an swa nou ka di pran pozisyon l sou zafè referandòm konstitisyonèl sa. Men mouvman yo, demach yo kontinye ap fèt yon fason pou yo ka òganize l 27 jen ki ap vini an la. CEP fè konnen ke tout bagay ap mache de bon tren pou òganizasyon referandòm nan e ke twazyèm kagezon materyèl sansib ki pral itilize pou referandòm nan fèt, ebyen, yo gentan rantre nan peyi a. Kidonk, travay pou chanjman ap kontinye fè chimen l anndan peyi Dayiti. Minis delege auprès du Premier ministre e ki chaje dè zafè elektoral, Mathias Pierre, nou te konnen ki te gon aktivite ki te dire 2 jou ant lendi e yè madi an la, yon fason pou yo te ka pale de referandòm konstitisyonèl la. Ebyen, prezidan Ayiti an aksyon an, Youri Latortue li menm pase anba betiz e minimize 2 jou aktivite sa yo. Li fè konnen ke kòm Jezi Kris li menm li te miltipliye pen ansanm avèk pwason pou l te ka bay pèp la manje, ebyen, Mathias Pierre li menm li fè yon miltiplikasyon de pati politik, puiske pa t ka genyen 150 pati politik ki vrèman prezan anndan otèl Montana pou ta patisipe nan referandòm konstitisyonèl ilegal sa a ke prezidan Jovenel Moïse ansanm avèk tout gouvèneman li menm pa sispann pwone. Ansyen konseye prezidan Martelly Joseph la, ansyen senatè Latibonit lan, ebyen li menm li kanpe pou l di ke pa ka genyen referandòm ansanm avèk prezidan Jovenel Moïse, fòk sa sispann, fòk pèp ayisyen an arive pran desten l an men yon fason pou li ka kontinye lite pou chanjman ke yo menm y ap chèche a, men chanjman sa a, yo pa bezwen espere y ap jwenn li ansanm avèk prezidan Jovenel Moïse. Ekonomi an pran kou. Anpil kou nan moman la a, puiske lajan ameriken an li menm li pa sispann monte. Puiske lajan ameriken an pa sispann monte, ebyen, ekonomis Etzer Emile fè konprann ke se Leta ki vrèman ap alimante chomaj la nan peyi Dayiti. Se Leta ki kreye chomaj nan peyi a. Kidonk, Leta, si w kreye l, ou gen kapasite pou stope l. Avèk sa tou, Moïse Jean Charles pran libète pou li lanse monè elektwonik li ki se Bitgoud. N ap raple w ke BRH li menm, li te lanse Bitkòb e jiskaprezan pwosesis ki pou ta mennen bay monè elektwonik sa, ebyen yo poko fin abouti. Men, kanbyenmèm, ansyen senatè a Moïse Jean Charles li menm fè konprann ke lansman pa l la se pou trè byento, nan 2 ak 3 mwa konsa, e gentan gen lyen ki disponib yon fason ke, ebyen, pou n ka anrejistre nan koze Bitgoud la. Ou ka fè pèman an lin e autre chose. Ministè kominikasyon an menm anonse ke jodi a mèkredi 26 me 2021 an se ap senkyèm deba autour de konstitisyon an. E deba sa a li ap fèt a 9 è 30 nan aswè. Kidonk, tout moun ki anvi konprann, ki anvi konnen byen kisa konstitisyon sa li menm li pral pote pou peyi Dayiti, yo oblije prezan nan senkyèm deba sa ki lanse jodi mèkredi 26 me a e k ap kòmanse 9 è 30 nan aswè. Kowonaviris kontinye ap vale teren. An 72 è, peyi Dayiti anrejistre 15 mò. Nan lane 2020, n ap sonje ke kowona li menm, li pa t vale tout teren sa. Anpil moun kòmanse fè vwèl pou peyi san chapo ansanm avèk maladi kowonaviris la. Doktè fè yo menm y ap fon fason la pou yo jwenn yon medikaman ki adapte ansanm avèk nouvo varyan sa yo ke yo dekouvri an Ayiti a. Couvre-feu de 10 è a 5 è di maten. E eta durjans sanitè dekrete pou 8 jou anndan peyi Dayiti. Kidonk, fòk moun yo kontinye pote kach nen, fòk moun yo kontinye lave men yo, fòk moun yo kontinye pa manyen zye yo, nen yo, ansanm avèk bouch yo, e sitou respekte distans 1 mèt 50 lan. Byen malerezman, nan transpò an komen yo, nou ka analize, nou ka remake ke distans 1 mèt 50 sa a, yo pa respekte l, piske pifò tout machin yo, yo pote nòmalman kantite de moun ke yo te konn pote deja. Menm chofè lan li menm, li pa pote yon kach nen. Malgre ke sendika a te fon apèl ansanm avèk tout chofè yo, ebyen, jiskaprezan, eta dijans sanitè ki dekrete sou peyi a, ebyen, li poko dekrete pou chofè sila yo. Menm jan ansanm avèk kèk machann, gen kèk machann ki fè w konprann ke kowonaviris la pa ann Ayiti e li p ap janm ann Ayiti. Yo p ap pote kach nen e yo p ap janm pote kach nen. Yo fè konprann ke kowonaviris la se yon politik ke prezidan Jovenel Moïse itilize pou ka kontinye fè yo pè. Kidonk, koze mete kach nen oubyen lave men de tanzantan sa a, pran distans 1 mèt 50 ke Leta ap pale yo a, yo pa ladann, y ap kontinye mennen vi yo nòmalman. Ki solisyon ki ka pran ansanm avèk moun sa yo pou ta montre yo ke kowona vrèman egziste anndan peyi a e ke se yo menm depi toujou ki te kòmanse pwoteje tèt yo e pou kontinye pwoteje tèt yo. Moun sa yo, enbyen kowona pa egziste pou yo. Kidonk, travay ministè sante piblik lan se mobilize ajan sante yo yon fason pou yo ka fè moun yo konprann vrèman anje ki genyen nan koze kowona nan peyi Dayiti. Medam e mesye, se ansanm denfòmasyon sa yo ke nou te pote pou ou jodi a. Nou espere ke ou te konprann e nou espere ke ou te byen tande nou. Kidonk, kontinye ede nou pataje, kontinye kòmante, kontinye like, yon fason pou ka ede nou bouske pi bon enfòmasyon pou ou toujou. Nou ba w randevou pou yon pwochèn edisyon ribrik sa a. Babay!